E ou gen mennaj? M panse sa pa ka enterese w, se jis yon enfòmasyon w ap mande. Yes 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 nap big up chak grenn fanatik King Love ki prezan nan videyo sa man Wilkens, James, Emer Le Sage ki te kòmante nan dènye videyo ke nou te lage a man. Jan ke ou kapab idantifye l nan kòmansman videyo a jodi a nou vin reyaji sou yon videyo mikwo twotwa man kote ke gen anpil nèg ki konn di mikwo twotwa yo pa fin orijinal bagay sa yo okontrè map di w se pa vre man nan yon pozisyon konsa nèg la pral bat pou l bay meyè de li menm man se sak fè n pral ba w tout erè n pral ba w tout koreksyon ke nou kapab pote nan entwodiksyon sa ou menm ou kapab pran anpil leson de li menm baz se plis ke enpòtan man nap di w pran swen w gad videyo a jiska lafen paske m garanti w baz ou pap regrèt man jan de videyo sa yo nou pral fè yo anpil sou chanèl la. E m konseye w man toujou gade yo paske w ap jwenn anpil leson ladan yo, w ap pot anpil koreksyon lakay ou ladan yo si pa egzanp ou ta twouve w nan yon sitiyasyon kote ke ou jwenn dè erè ke ou menm ou konn fè tou. Nou konn sa l ye deja ti mesye, si n gen kesyon se kontinye poste nan kòmantè yo man. Si n gon bagay sekrè n vle di m tou just DM mwen sou Instagram, nou konn sa l ye deja se Instagram li ye man. Si ke ou menm ou jije travay la li menm li enpòtan, ou wè nou depanse anpil enèji pou sa, kite yon like sou videyo a pou nou kounya epi abòne a chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch la retire sou pèsonalize mete sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Depi w fin fè sa, sa w tande yo valide yo frè m epi san pale anpil ann ale byen rapid ti mesye. Bonswa ti pitit. Salut. E pandan m ap pase la, m wè ou kanpe, men m wè w yon ti jan ou poukont ou la, m pa konnen si w gen moun, si w gen moun avè w. Premyè leson ke w kapab tire man se nan aparans misye. Lòske w gade aparans misye man, yow! Chemiz ki sou misye a li menm li pasab men ti bone ti komik ki nan tèt misye a man sa a pa gen plas li baz otomatikman ke misye toujou ap abòde fanm avèk yon tip de bone konsa baz m pap baw manti lap bouke fè zewo man paske bone a komik anpil baz aparans lan se youn nan bagay ki enpòtan anpil kap fè travay la pou ou a nenpòt 40 pousan man. Dezyèm leson ou kapab tire a man se nan konpòtman misye. Jan ke misye li menm li konpòte l anfas fi a. Premyèman map di w man, konpòtman misye pa stab baz. Misye ap vire tèt li adwat agoch, misye ap fè yon seri de jès ti banben man. Yow! Sa a pa gen plas li baz. Sa se youn nan leson ou menm ou sipoze pran pou pa prezante yon konpòteman konsa baz. Twazyèm bagay la baz se langaj misye. Lòske ou menm wap entwodui w a yon ti fanm, tyen aske langaj ou klè. Lòske ou wè misye ap pale la, ou wè langaj misye pa fin klè, li pa fin stab man. Kòmsi misye pap pale avèk tout kè l baz. E lòske ou gade nan entwo misye a baz, misye salye fi a se byen man. Men lòske misye mande l èske l gen moun avè l la baz, yow, sa a pa gen plas li baz. Ki te mele w li te gen moun avè l ou pa. Okontrè, lòske ou jwenn li pou kont li an man, se just pwofite de moman sa a. Si w gon bagay pou di l man, pou just di l li e pou fini baz. Ou wè sa m di w la man. Ann kontinye gade, ann kontinye. E se yon enfòmasyon m bezwen nan men w. Ok, m ap tande w. Wi, pandan m ap fè ti mache sou palke a la, mwen twouve ke kòmsi m pa konn peyi a byen, m genlè pèdi, e m pa konn ki kote m ye, men m t ap mande w enfòmasyon, m pa konn si w t ap ka ban mwen l. M pa gen pwoblèm misye ap mande fi a enfòmasyon man, men lòske w ap mande l enfòmasyon epi w remande l li ankò la, ou vin parèt tankou yon moun k ap bay manti, ou pa si de tèt ou, e m garanti w fi a ap santi ensekirite sa nan ou man, fi a gentan santi sa nan misye, se youn nan rezon ki fè w wè fi a prezante yon konpòteman man, e kòmsi bon, e pa anyen k serye k ap fèt la baz, ou wè sa m di w la man. An pasan ou se yon bèl timoun wi. Mèsi kanmenm. E ou gen mennaj? M panse sa pa ka enterese w, se jis yon enfòmasyon w ap mande. Ou wè la baz, misye di fanm nan l bèl m pa gen pwoblèm ak sa, men sa pral depan de jan ke ou menm ou konpòte w la. Lòske ou di l bèl la man. Pa bliye lòske ou di yon fanm bèl ou pa sipoze montre l li twò enpòtan, li twò kòmsi ou mete l alekstaz pandan ke w ap di l li bèl la. Evite fè erè sa man. Lòske misye al mande fi a èske l gen mennaj la man, yow, sa pa gen plas li ditou man. Menm lè w t ap koze avèk yon fi ou pa sipoze mande l èske l gen mennaj man. Bagay konsa ou pa bezwen konnen l. Ou wè nan yon sitiyasyon konsa baz, se nòmal w ap toujou wè fi a mal reponn misye man. Yeah, rezon an se paske misye pa an sekirite ditou lòske l an prezans fi a. Bon, ban m vin klè avè w. E bagay enfòmasyon an, se jis yon manti m ap ba ou pou m kapab arive e pale avè w plis. Kijan m ta renmen gen nimewo telefòn ou. M gentan di w dezole m p ap ka ba ou l. Ou imajine w yo, misye pral di fi a se yon manti l t ap bay epi l pral di fi a ankò li ta renmen gen nimewo l. Ou wè la a baz, sa a pa gen plas li ditou man. M toujou di n sa mesye, pa janm di yon fi èske l ka ba w nimewo l, ou ta renmen gen nimewo l, sesi sela. Yow, pa fè erè sa man. Se youn nan rezon k fè m toujou di n sa, lòske ou kwaze yon ti fanm man, ou pa mande l nimewo l, se pran ou pran nimewo l man. Yn fwa ke ou fin fè yon bòn premyè enpresyon baz, se just lonje telefòn ou ale man, garanti w l ap met nimewo a ba ou frè. E ou pral wè misye mal pase, misye tonbe nan game nan man. Fanm nan pral di misye pa rive sou li e misye pral kraze tèt li la man, ann tande pou wè. Li pa koze pou l pran nimewo m. Li pa konvenk mwen. Li pa konvenk ou? Wi, li pa konvenk mwen. Sa vle di ou panse misye mal parèt? Anpil, anpil. E sa m panse, ou konnen, majorite fanm ayisyèn, se konsa yo ye. Sa vle di si m te parèt avèk lajan, l t ap gentan ban m nimewo telefòn nan. Fanm, e fanm Sendomeng ki konsa menm wi. Misye montre ke tout fanm se menm alòske se pa sa li ye ditou baz. Kesyon bagay tout fanm se menm nan, tout fanm renmen kòb la, e pa sa. Okontrè, piske ou parèt kòmsi se avèk kòb la ou vle pran nimewo fanm nan men, fanm nan ka deside pa ba ou l baz. Ou wè sa m di w la men, se youn nan rezon ki fè menm lè w te chaje kòb ou menm, menm lè w pa t gen kòb baz, fòk ou parèt an sekirite kòm yon vrè gason menn, kòm yon vrè gentleman. Mesye n konn sa l ye deja menn. Si yon nèg toujou ret nan stad mawozo a, sa pa depann de mwen frè m. Se youn nan rezon ki fè liv sa w ap gade a la ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa a menn, se pou sa l egziste baz. Kèlkeswa nèg ki poko genyen l menn, m konseye w fè tout sa k depann de ou pou genyen l baz paske yow, whatever pwoblèm w ap rankontre nan kesyon sediksyon baz, w ap jwenn solisyon an nan liv sa. Si w vle konn kòman pou fè yon bòn premyè enpresyon menn, yow, depi w fin gen liv sa baz, ou pa ka fè zewo menn. Se yon bagay konsa l ye mesye. Epi like videyo a pou nou, ede n pataje l a yon zanmi w, pataje l nan yon gwoup WhatsApp oubyen Facebook, yon bagay konsa menn. N ap di w a la pwochèn. Tchaw!